Li fè l, men li fè l mal, li fè l avan le maryaj, e li fè l dan lenfidelite. Men se pa yon rezon pou n ap detwi l. Jan l detwi konsa la. Se pa yon rezon pou n ap lapide l, pou n ap sal imaj li. Pataje videyo l. M ap mande ak moun k ap fè sa yo, nou pa gen sè? Nou pa gen nyès? Nou pa gen ti kouzin? Nou pa gen pitit? Pou timoun nan ventèn. E nan laj sa a, timoun yo, tout timoun fè erè nan laj sa a. Se sèl kote m ap di legliz, m ap bat Ayisyen, se sèl kote w pa rejwi lè lajenès ap fè erè. Se nou tout gen pitit, ou pa konn sa pitit pa w ap regle deyò a. Nou tout gen ti kouzin. Nou tout gen nyès. M ap mande Ayisyen, menm lè n ap defann 10 kòb nan YouTube, pou n pataje l, men omwen gen pitye. Pitit sa gen yon manman, li gen yon papa, li gen frè, li gen sè, li gen kouzen, li gen kouzin. Chak lè w ap pataje l, w ap detwi l, ou blese fanmi an plis. Ou detwi fanmi an. Tifi sa, Roseland, Sister Roseland, li pa pi mal ke David. Li ta tout tan nan Sòm 23, L'éternel est mon berger. David ki ekri l. Bon, ou konn istwa David sa? David gen madanm pa l. Batcheba gen mari pa l. David voye pran Batcheba kay mari l. David kouche ak Batcheba. David ansent Batcheba. David tiye mari Batcheba. Epi menm David sa, Letènèl pral kanpe, li pral di yo, J'ai trouvé en David l'homme selon mon cœur. Roselande pa pi mal ke David. Roselande pa pi mal ke Moyiz. Moyiz kriminèl tiye yon Ejipsyen, li sove Lejip. Roselande pa pi mal ke Pòl ki touye Etyèn. Christ est celui qui pardonne au cœur le plus bas tombé. Quel que soit le péché, le sang de Christ l'efface.